On disait, Guy, que tu avais des rapports étroits et des rapports de père et de fils avec Jean-Maître Aristide. Et quand tu étais au niveau de la police nationale, èske gon pati nan istwa sa ke moun ta dwe konnen jodi a? Parce que tu es sénateur de la République, tu vois, je profite de l'occasion, hein, pour dire toute la vérité. Fò nou di toute la vérité aujourd'hui. Dis-moi. Gary, tout moun konnen ke m pa t gen okenn relasyon ak Jean Bertrand Aristide avan ke m rantre ann Ayiti. Dayè, m kite peyi a an 1989. Prezidan Aristide vin prezidan an 1990, desanm 1990, epi l prete sèman an 91. M retounen ann Ayiti an 1996. Lè sa a, l pa prezidan ankò, se René Préval ki prezidan. Kòm mwen se yon bousye Fòs Zame Dayiti, mwen t al etidye ann Ekwatè, kote mwen fè akademi mwen de 1992 a 1995, fen 95. Donk, lè mwen rantre, se prezidan Préval mwen jwenn, e m jwenn yon lame ki kraze. Men kòm bousye Fòs Zame Dayiti, m al chèche rantre nan polis nasyonal tankou anpil lòt ofisye te fè l. E, piske m te gen yon, fò m di w ke se yon akademi ann Ekwatè ki egziste depi 1937, e m se premye ayisyen ki loreya ladan l. Premye etranje, pa ayisyen non. Premye etranje de tout tan. Nan akademi ki bò? Ekwatè, Quito. Se mwen ki premye etranje ki loreya nan akademi sa a. Donk, e tout etranje konfondi, tout moun, loreya se tout moun nèt. Se sa l te ye, donk m te vin avèk yon bèl dosye. Mwen vin la, m prezante l, e yo pran m nan polis la kòm, premyèman, sekirite rapwoche prezidan Préval, e answit, komisè Wanament. Wanament. Aprè, m vin Dèlma e vin Okap. Donk, se sa ki vi mwen. Donk, kòm komisè Dèlma, pafwa, prezidan Aristide ki te rete Taba, e Taba te depann de mwen alepòk. Alepòk. Si ansyen prezidan bezwen m, mwen ba l sèvis. Tankou si gen yon pwoblèm lakay li, nan zòn li, l rele m, m voye patwouy. Se sof relasyon sa yo ke m te genyen avèk prezidan Jean Bertrand Aristide. Kisa k pral mete nou dozado? Premyèman, premye bagay k ap fè m kòmanse doute de prezidan Jean Bertrand Aristide, se yon kote l fè inivèsite a. Kote l fè inivèsite a, se te yon teren ke l te gen anpil ladan l. Men te gen yon ti kote nan mitan ki te pou yon peyizan. Taba. Mwen te komisè Dèlma. Yo rele m paske y ap fè avantaj. Moun sa pa mouri? M ap vin sou ou. M ap fè avantaj. Lè m rive, lè m rive nan avantaj la, nèg sa ki mèt ti teren k nan mitan an tou piti. M kwè li pa t menm yon bon 100 pa 100. Prezidan Aristide ofri l tout kòb e l te voye, tout moun konnen kouzen l, Anthony Nazaire. Wi. Mwen bay non l, se konsa l ye. Wi. Pou laverite, kòm ou di l, mwen p ap kritike okenn moun. Non, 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 non. On fait l'histoire. Peyizan di l p ap vann tè a. Paske tè a l gon bagay afektif ak tè a, paske se prezidan Tancrède Auguste ki te bay granpè l yon bagay konsa, l p ap vann li. Pandan diskisyon, diskisyon, misye pa vle avantaj la fèt, yo ba l yon bal nan pye. E m te gen 3 polisye avè m, paske m pa t konnen m ta pral nan yon gè, m konnen se yon avantaj. M te mennen 3 polisye pou fè avantaj pou ansyen prezidan. Youn nan sekirite prezidansyèl, USP, ki te la, bay misye yon bal nan pye. Mwen menm kòm komisè, m di, a, mesye, ann pran nèg la, ann mennen l lopital. Polisye sa a, USP sa a di non. Misye ap ret la, l ap senyen, l ap mouri. Nan pye l pran bal la. Misye rete, l blese, l mouri. Depi lè sa a, mwen di, m pa gen okenn rapò avèk yon nèg ki tout kote ap di l renmen pèp, tout kote l ap di se afè pèp l ap defann, epi pou wè yon peyizan mouri nan eta li la. Haïti Débat. Depi lè sa a, m di, a, m ap pran distans mwen. Dezyèm bagay ki pral ban m pwoblèm ankò, se yon kesyon lame wouj. Te gen yon polisyè ki te rele Marie Christine Jeune, ke w konnen ki te refize bay yon seri de bandi lanmen, nèg yo asasinen l sou Taba la. Aprè ke yo fin vyole l. E answit m te gen bra dwa mwen, enspektè Bazile Berthony, pitit mwen. E nan polis la m te di misye pitit mwen, m te renmen misye pou bravo l. Paske jodi a Ayisyen kab panse ke lame wouj la te yon jwèt. Men nou menm ki gen laj nou konnen lame wouj la pa t nan jwèt. Plis de 20 polisye mouri anba bal lame wouj. Lè lapolis Dèlma deside l ap fini ak bagay sa, lè m vin rantre Dèlma, m sot Wanament, mwen deside ke m ap fini avè l. Lè n ap fini avè l, yo rele m, yo di m ke mwen ak Berthony ap retire dan dèyè yo, y ap montre n. Mwen rele Berthony, m di Berthony, mwen menm mwen gen sekirite. Mwen m se yon nèg ki malad pou sekirite. Dayè ou wè tout sekirite m gen la. Wi, wi. M se yon nèg ki malad pou sekirite, e mwen m pa jwe ak sekirite m. M di Berthony, ou menm ou pa gen sekirite, pati. Ou p ap kab kanpe la an Ayiti, e enfòmasyon ke nou gen, y ap tiye w. Misye di, a non, m pa pran bal, kòmandan, pa bezwen pè mwen, bagay. Misye nou fè demach, misye jwenn viza ameriken. Misye di, kòmandan, m mèt gen viza ameriken, m p ap pati. M di, Bèto, nou pa gen kòb la, m ap peye tikè a pou ou. Misye di, non, kòmandan, se peyi m, m ap viv ladan l. Yon enspektè. Monchè, misye al Aken, nan dyab. Pou l ka pa pran bal, e mechan yo. Lè l tounen sou Pòtay Leyogàn, nèg yo pike tèt li. Yo tiye l. Se dezyèm bagay ki fè yon klik nan tèt mwen pou m di nèg sa yo p ap jwe. E dènye bagay ki kraze bagay la, se ensidan ki rive avèk komisè No sou Dèlma, lè enskripsyon Jean Bertrand Aristide kòm kandida a la prezidans. Devan CEP a. Kote Ronald Cadav pran yon kawotchou, li mete gazolin ladan l, li lage l nan tèt komisè a ak nan tèt 2 sekirite. Sa vle di 3 kawotchou nan tèt 2 sekirite komisè a plis youn nan tèt komisè a. E lè sa fini, mwen menm, Guy Philippe ki te kòmandan Okap, Jacquino te kòmandan Dèlma, m te Okap, m kouri rantre. E m di fò n al kot prezidan Preval, paske li te la toujou. N ale. Prezidan Preval di non, sa se ak prezidan Aristide pou nou, paske nou di fòk nou arete Ronald Cadav. Prezidan Preval di l ap rele prezidan Aristide pou l di l sa, bagay, li menm li pa ka pran desizyon sa. Lè n rive Taba, yo di nou, Ronald Cadav menm yon segonn li p ap fè nan prizon. Alò, lè sa a, wi, m deraye. E m deraye, m di, bon, jan m wè bagay la la, nou pa ka kite Ayiti tonbe nan sa l ye la. Bon, se vre ke mwen revòlte, se yon polisye m ye, m pa t dwe revòlte, m pa t dwe rebele, selon jan yo panse l la, men kòm sitwayen, kòm moun, m pa ta kab aksepte dezòd sa ap fèt. Donk, mwen rebele. M oblije pati. M kite peyi a. Mwen ame m. Mwen tounen nan tèt yon rebelyon e m frennen deriv la. E se sa m fè. Dakò. Donk, Gary, mwen di w se konsa l ye. Donk, se pa yon pwoblèm pèsonèl. Wi, wi. Ayiti te nan yon move sitiyasyon. Se yon tranzitwa. M fè devwa m kòm sitwayen. E jodi a, m vin la pou m kontinye fè devwa m pou m wè si m.